nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Ebyen, jodi a cheri m yo, nou pote yon lòt videyo pou ou, nou vin pale w de ou menm ki gen yon pwoblèm respiratwa. Ebyen, lè nou pale de moun ki gen pwoblèm respiratwa lan, se moun, nenpòt ti bagay moun nan li bouke, li santi li pa ka respire. Nenpòt bagay ou wè moun nan li santi ke li pa bon, li santi se toufe l ap toufe, ebyen pwoblèm sa nou vin rezoud li pou ou. Nou pa vin rezoud pwoblèm sa avèk bagay ki pral koute w milyon non cheri m yo. Nou vin rezoud li avèk yon fèy ki vrèman enpòtan e yon fèy ke w ap jwenn nenpòt kote, nenpòt machann fèy w ap jwenn, w ap jwenn li, nenpòt machann fèy k ap vann fèy w ap jwenn li. Ebyen ki fèy li ye? Li se fèy ekaliptis. Fèy sa cheri m yo ki vrèman bon pou lè ou gen pwoblèm respirasyon. Nou konprann mwen cheri m yo? Ou menm ki gen pwoblèm kòmsi lè ou pa ka respire, sitou moun ki fè opresyon yo, moun asma yo, ebyen fèy sa li vrèman bon lè w genyen l, lè w rive nan faz kote ke ou santi w pa ka respire, w ap toufe, ebyen ou ka fè sa nou pral di w lan avèk li pou w ka jwenn yon solisyon. E si w ap plede fè li konsa w ap wè ke ou jwenn yon tretman sur e natirèl. Ebyen cheri m yo, kijan ke w pral fè remèd sa a? W ap pran yon dlo, w ap mete l bouyi, w ap lave fèy la, w ap ajoute l ladan l. Lè w fin ajoute fèy la ladan l cheri m yo, aprè sa w ap desann te sa lè l fin bouyi. Aprè l fin bouyi, w ap bezwen yon sèvyèt. Yon sèvyèt, sa k fè ke nou di sèvyèt se yon bagay ki pou bouche chalè an. Ebyen kisa ou pral fè? Ou pral pran fèy sa a, ou te mete nan dlo, w ap vide l nan yon ti bokit oubyen w ap vide l nan yon bòl, ebyen w ap kouvri tèt ou ak sèvyèt la. Se kòmsi se yon moun ki nouris ki pral toufe, ebyen ou ye. Se konsa ou pral fè remèd sa, w ap kouvri tèt ou, ebyen lè w fin kouvri tèt ou, w ap mete remèd sa anba nen w pou respire l, pou respire l, pou respire l, pou respire l, konsa w ap wè pwoblèm respirasyon lan ou jwenn yon solisyon avèk li, e konsa au fur et à mesure lè w ap fè li, w ap gade ke ou jwenn tretman avèk pwoblèm sa ke ou genyen an. Gen moun se yon pwoblèm ki pèmèt ke ou gen pwoblèm respirasyon an, ou ka gen yon bagay nan kò a ou pa konnen, ebyen l ka pèmèt sa. Ou konnen nenpòt ti bagay kò a li menm gon lòt bagay li repwodui ki ka pèmèt ke ou santi yon malèz konsa. Pwoblèm respirasyon, pa bliye sitou nan moman maladi sa kowona ap fè raj, ebyen ou sipoze gen de tretman ou sipoze met sure ke ou fè pou ou ka toujou kontwole lè ke ou gen yon bagay, lè ke pwoblèm kowona, si e ta kowona ke ou ta vin gen, pou ta konnen èske li k fè sa, oubyen si ou te gen pwoblèm sa a deja. Ou konprann sa ke m di a zanmi m yo? Se yon remèd ki vrèman bon, ki vrèman, vrèman bon. Se pa yon bagay ke w ap bezwen anpil bagay pou fè l. Se sèlman fèy ekaliptis lan ke w ap bezwen, ki se yon fèy ki vrèman bon, w ap jwenn nan men nenpòt machann fèy cheri m yo. Wè videyo sa nou pote pou ou a, li pa long, men li vrèman, vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan pou ou menm ki gen pwoblèm respirasyon an, yon timoun ou gen, depi timoun nan gentan gen 5 an, ou ka fè l pou li, sèlman pa ba l chalè a nan figi l twò cho. Menm jan avèk ou menm ki granmoun ou ka pran chalè a, pa ba li l ki twò cho. Ou konprann sa ke m di a zanmi m yo, pataje videyo a, like, abone, kòmante ak chanèl la ki se THV Tube. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.